Kòman nou ye? Mwen swete nou tout anfòm. M jis vin fè ti videyo sa pou m ka fè ti pale avè nou, tout fanatik ki abòne ak paj la, ak paj Facebook la, non an se Wilink Officiel, ok. Mwen swete nou tout anfòm k ap gade m. Mwen di mèsi a tout moun ki pral kite yon like epi yon kòmantè. Ou wè mantalite yon moun, pa gen okenn moun ki ka chanje l. Ou wè avan ou wè yon moun, ou antre nan vi moun sa, li mèt se zanmi, li mèt se nenpòt jan li ye a. Ou sipoze chèche konnen tout pwoblèm moun sa. Ou sipoze chèche konnen tout enfòmasyon de moun sa. Apre pou w pa di si w te konnen. Ou wè pafwa lè nou wè yon moun, nou wè moun nan anfòm. Pa egzanp, nou wè yon fi la, nou wè l anfòm. Oswa nou wè yon gason, nou wè gason an chèlbè. Nou pa chèche konnen okenn enfòmasyon de moun sa. Ki kòman moun sa fonksyone, ki kòman moun sa pa fonksyone. Nou sèlman wè moun nan anfòm, moun nan ki enterese nou. Ban m di w yon bagay. Ou wè mantalite yon moun, li difisil pou yon lòt moun chanje l. Ou wè avan ou wè yon moun pou w al anba moun sa, chèche konnen l. Apre sa w ap di si w te konnen. Pafwa, moun nan li menm, moun nan te gen yon move mantalite nan tèt li. Epi ou menm w al nan vi moun sa, ant zanmi oswa relasyon menaj, kèlkeswa sa l ye a. Ou wè moun sa ou pa chèche konnen okenn enfòmasyon de li. Ou wè lè w pral bat pou chanje moun sa, l ap enpe difisil pou ou. Menm si w ta wè l ap pran pòz, ou wè l di w li chanje, manti. Poukisa chen bliye vòlè, l pa janm bliye gade. Sa k nan tèt li a, l nan tèt li nèt. Pa gen okenn moun ki ka retire l. Pa egzanp, lè nou wè yon moun, nou pa konn si moun nan pa konn tiye moun. Nou pa konn si moun nan se pa dyab li ye. Nou sèlman moun nan, n al antre anba moun sa. Apre n ap di si nou te konnen. Ou wè, mwen di mèsi a tout moun k ap gade m. Nou toujou bat nan lavi pou nou pa di si nou te konnen. Ou wè lè ou di si w te konnen, tout moun ou wè k ap di si yo te konnen, se moun sanwont ki di si l te konnen. Paske depi w ap di si w te konnen w pa t fè tèl bagay, w ap toujou nan mande moun padon. Se pi gwo bagay pou nou fè atansyon avè l, mande moun padon. Depi w ap mande moun padon, ou antò. Se sa ke m ap di nou. Pafwa gen kèk moun ou wè w al fè zanmi avè l, oswa kèk moun ou wè w al nan relasyon avè l. Ou mèt te fouye yon twou pann tèt ou. Ou ka chita lakay ou byen pwòp, w ap byen jòj ou, epi moun sa, lè w gade konsa ou tande men frape, lapolis debake sou ou. Ou menm ou pral imajine poukisa, men moun nan li menm ki avè w la li konn ki kòman l ye, li menm li konnen pouki lapolis debake sou ou. Lè sa ou pap ka di anyen, ou pap ka fè anyen. Ou pa t chèche konnen okenn enfòmasyon de moun sa. Pafwa ou pa wè gen yon pati moun. Tankou yo wè yon fi atis, yo pa bezwen konnen, yo wè moun nan anfòm, yo jis y al nan yon relasyon a moun sa, apre ou wè se moun sa k ap bay tèt yo pwoblèm, a si m konnen m pa t nan, m pa t al kole a moun sa, ou konprann? Ou pa ka di sa, ou te wè kòman moun nan ye, se pa lè moun nan, sa w te bezwen nan moun nan ou fin jwenn li, se lè sa ou pral imajine w, ou pa t sipoze al anba moun sa, paske moun sa ou te gentan wè kòman l ye. Ou konprann? Se sa k fè de wè ou te deja sipòte yon moun, sipòte avè l, sipòte avè l a tout jan l ye a, paske ou te wè ki kòman l ye. Se ou menm ki te pou chèche tout enfòmasyon de li avan moun sa ou t ale anba l. Ou konprann? Se sa k m ap di nou, nou pataje, epi kite yon like. Ok, mwen swete nou tout anfòm. Pafwa, moun nou pa panse li ye a, se li li ye. Men anpil nan nou, nou toujou ap gade moun nan sou po l, nou toujou ap gade, nou pa bezwen konn kisa k anndan moun nan. Men depi nou wè moun nan, nou di moun sa se yon bon moun li ye. Nou sèlman al antre anba moun sa. Ou wè lè moun sa, lè w vle chanje moun sa, ou p ap kapab. Menm si w wè l ta di w li pran pòz li chanje, manti. Alamèt ke ou fè yon ti pa enèryè, moun sa li menm, l ap toujou gen menm mantalite a. Paske sa moun nan ye a, se li l ap toujou ye. Konprann? Mwen swete nou tout ret anfòm. Mwen p ap fè anpil pale avè nou. Ok? Mwen swete nou rete branche epi n ap kapab jwenn pi bon enfòmasyon toujou. Paske pafwa, lè nou wè yon fi, nou wè fi anfòm. Nou pa chèche okenn atis de moun nan, nou pa chèche konnen moun nan. Nou pa konnen kòman moun nan fonksyone. Sèlman anfòm moun nan ki enterese nou. Lè moun sa fin antre nan vi nou, ap ban nou pwoblèm. Se lè sa nou pral di konsa, a, si m konnen, m pa t antre anba moun sa. Se lè moun sa ou pral wè se yon manbo l ye, ou menm ou pa t renmen manbo. Moun sa konn mache nan vodou, ou pa t renmen fi k t ap mache nan vodou. Ni pou fi a tou, ni pou gason an tou. Lè sa ou menm kisa ou pral fè? Ou te pran moun nan a tout pwoblèm li, ou sipoze reziye w. Konprann? Si nou pa fè anpil atansyon a bagay sa yo, n ap pran nan twa wa. Twa wa nou konn kisa l ye. N ap kaka, n ap kite sòt, n ap kite konnen. Lè sa nou menm, nou pral bay tèt nou pwoblèm, nou pral mande lanmò pou tèt nou. Lè sa lanmò pa bezwen nou. Ok? Mwen swete nou tout anfòm epi pataje, abòne ak paj la, konsa tou n ap pi jwenn yon pi bon enfòmasyon. A la pwochèn.